Bon. Bonswa. Mwen salye chak moun ki pral gade e tande ti bout videyo sa. E m kwè ke y ap gade l avèk anpil atansyon, y ap like li, y ap pataje l, y ap j'aime ni tou. Mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa, se yon reyèl plezi. E malgre ke sa nou ke nou pral di an se bagay ou abitye tande, e men mwen menm mwen vle vwa pa m di ou li ankò. Moman aktyèl, nou konnen ke gen yon maladi k ap fè raj, an palan de kowona. N ap ankouraje ou e swiv prensip yo, prensip dijèn yo, aplike yo. Nou ankouraje ou tou pran anpil prekosyon avèk moun ke w ap fonksyone, paske ou konnen tèt ou, men ou pa konnen moun. Dakò? Ou pa konnen moun, ou bezwen pran anpil prekosyon, kèlkanswa kote ou ye, nan aktivite ke ou ye an swa, nan travay ou, legliz, bon, sanse legliz sanse fème. Men, pandan ke n ap mande ou pou pran de prekosyon avèk maladi sa, ki vrèman fè anpil ravaj, ki vrèman panike lemond antye. E si n ap fè yon ti kalkil avèk maladi sa, se yon maladi ki depase konpetans imèn. Malgre gwo medsen, malgre filozòf yo, malgre gran gran save yo, prezidan, kèlkanswa moun, ebyen maladi kowona li pa epanye pèsòn. Li pa konnen pè pap, se ke se toujou rechèch syantifik yo k ap fèt pou yo wè ki si yo kapab jwenn yon rezolisyon avèk maladi sa. Men n ap ankouraje ou toujou, toujou swiv e prensip dijèn yo. Toujou fè sa, malgre se nan lè sa nou chwazi pale avèk ou, bon, demen maten nou pa t gen tan, men nou te toujou gen sa, men nan tèt nou pou nou te fè li. Men rezon pou lakèl se yon moman ki vrèman sonb, pa twò gen solèy. Nou ankouraje w anplis pou kapab e swiv e pratike ijyèn yo, pran distans ou avèk yon lòt moun. Sa pa vle di pou w pral imilye moun, men karantèn nan, gad pou wè si w ka kenbe li, menm ke w pa kenbe an 40, men pran yon trantèn oubyen yon ventèn, paske maladi an pa make sou figi pèsòn. Yon kadèdtan ou kapab kontamine de yon lòt. Mwen swete ke ou fè trè anpil pridans. Mwen swete ke anpil pridans sa yo w ap pratike yo lakay ou, y ap pòte ou byen, y ap rete ou byen. Pandan se tan ke n ap ankouraje w e pou pratike prensip dijyèn yo, se konsa tou n ap ankouraje ou kenbe Bondye w o serye, pran Bondye w o serye. Paske mwen menm sa ki te vrèman fè m tris, se pa paske maladi kowona li pa e ban m ti pwoblèm, fè m panse tou, men sa ki te plis fè m tris, se lòske m te toujou ap poze tèt mwen kesyon, si ke yon maladi konsa ka fè raj, li ravaje lemond, li depase konpetans imèn, moun, tout moun gen pwoblèm akoz de maladi sa. E mwen menm m te bay tèt mwen manda, poukisa ke se maladi an m oblije pè, poukisa tou mwen pa pè peche, mwen pa mete m an karantèn kont peche, kont bagay ki pa nan volonte Bondye, sa yo te vin nan tèt mwen. E m te konseye lòt moun, pandan y ap mete tèt yo an karantèn, ann fè efò tou pou n mete tèt nou an karantèn, an trantèn, an senkantèn, an swasantèn, kont bagay ki pa nan volonte Bondye. Se konsèy sa ke n ap ba ou. Nan moman nou ka rive wè pòt legliz fème, anyen pa fonksyone, e se lapriyè ki te ka kenbe yon seri de bagay, yon seri de moun tou nan lafwa yo, nou wè pòt legliz fème. Men, e pòt, bon, nou p ap di pòt legliz, n ap di pòt tanp yo sanse fème. Pòt tanp yo pou byen di yo, pòt tanp yo sanse fème. Men pa bliye gon sèl bagay ke, menm ke moun yo t ap kraze ou, tiye tèt yo, yo pa ka fèmen pòt lapriyè w, pòt kominikasyon ke ou gen anvè Dye. Rete nan lapriyè, lapriyè Bondye, menm jan Sòm 91 di, l ap pwoteje nou, l ap sekirize nou. Pandan n ap pran dè prekosyon, lapriyè. Pandan ke nou lakay nou, nou an karantèn, lapriyè Bondye, paske Bondye ka fè tout bagay. Dakò? E zanmi m yo, donk nou p ap fè ti videyo sa twò long, men nou ankouraje w, pandan ke w ap mete w an karantèn kont kowona, mete w an karantèn tou. An nou fè efò sa. Mwen menm, ou menm, nou tout ansanm, an nou fè sa. An nou mete nou an karantèn kont peche, kont bagay ki pa nan volonte Bondye. Tout pè nou pè kowona, se paske nou pè pou nou pa mouri. Men pa bliye, peche lè l tiye w, li tiye w nèt. Li ba w lanmò etènèl. E ki bò ke w pral rejwi, se nan yon lanfè etènèl. E yonn dè rezon nou ankouraje w, nou konseye w tou, e an nou pran prekosyon kont bagay ki pa nan volonte Bondye, pou nou fè sa ki dwat, pou nou mennen yon lavi ki apa pou Bondye. Nou konnen lavi kretyèn nan se yon lit. An nou lite kont sa, e konsa Bondye li menm li va beni nou, li va pwoteje nou, li va sekirize nou nan tout sans. E nou tande maladi kowona, nou menm kretyen, nou menm k ap lapriyè, kwayans ke nou gen nan Bondye, kwayans ke nou genyen nan Bondye vivan, Wa dè wa, Wa de linivè a, li menm ki gen kontwòl tout bagay, enben l ap pwoteje nou selon Sòm 91. M swete ke ou li liv sa, pran fòs ou, pran kouraj. Lapriyè Bondye, si ou gen yon malalèz, pa kouri ale lopital. E konsa, paske nan moman an yo pa byen trete ou lè ou gen yon malalèz. Pa bliye ti remèd fèy ou kapab toujou fè l si ou santi yon malalèz. Ou kapab bouyi te natirèl ki kapab ede ou avèk doulè ke ou genyen an. M panse ke l ap mye pou ou paske yo pa byen trete moun nan moman an. Moun pa gen valè nan moman. Se youn dè rezon, aswè a nou te pran le plezi pou nou te fè ti pale avèk ou. Pa bliye abòne chanèl la, epi like li, pataje li, pataje, pataje chanèl la e konsa n ap ede mwen, n ap ankouraje mwen pou nou pote plis bagay pou ou. Mèsi, mèsi, mèsi deja pase yon bon moman. Nou swete ou destrese. Ale li Sòm 91. Kit ou kretyen ou pa kretyen, m panse ou menm ki poko asèpte Kris, w ap vin jwenn Bondye, w ap asèpte Kris. Ou menm ki asèpte Kris, w ap antre ou rasin ou pi fon. Paske rasin lapriyè, pèsòn pa ka derasinen l. Lè w ap kominike avèk Dye, pèsòn pa kapab wè sa. Pèsòn pa kab konnen sa lòske ou mete w tout ou menm an kominikasyon avèk Dye. Ou menm ki te konn lapriyè, ki pa t konn lapriyè, m ankouraje ou lapriyè Bondye. Ou menm ki pa t gen yon Bib lakay ou pou te konnen, pou te ale li Sòm 91, m swete ke ou achte yon Bib, li Sòm 91 pou kapab etire anpe strès. Ou menm ki te konn lapriyè, m ankouraje ou lapriyè. Antre nan Bondye, antre nan Bondye pi fon, antre lakay li pi fò avèk tout nanm ou, tout kò ou, tout ou menm. Tout ou menm lè konsa nou fè feso. Ou lakay ou lapriyè, ou nan travay ou, biznis ou, lapriyè, kèlkanswa ou te ap sòti lari ou pral achte yon bagay, lapriyè nan kè ou, pèsòn pa kab wè sa lè w an kominikasyon avèk Dye. E m ankouraje nou pou n pa fè l twò long, se te zanmi w Fernande, ou menm ki konnen m, ou menm ki pa konnen m tou, w ap abitye avèk mwen, w ap konnen mwen sou non sa, se Dolcine Fernande. Ankouraje chanèl lan, ankouraje mwen avèk like ou yo, pataje w ap fè yo, epi j'aime yo, silvouplè, epi n ap wè nan yon lòt ti videyo.